Sèvi avèk nou kòman Pòtoprens ap leve pou maten an. Bonjou, bonjou Pòtoprens. Bonjou Pierre Renel René, bonjou Guerrier Dieuseul, bonjou Christelle Saint Georges, bonjou Robert Celine Tibòmse, se mwen menm Mackenson Remy k ap prezante n kòman Pòtoprens reveye pou maten an. Donk, apre 2 jou grèv nan lakou Pòtoprens, anpil kote nan Pòtoprens leve 12 pa 8. E nou wè machann kòmanse mete atè devan anpil lekòl e moun yo kòmanse ap pran chimen aktivite. 3 aks ki konekte ak Petyonvil yo leve 12 pa 8 pou maten an. Si w ap soti Petyonvil pa Dèlma, w ap kapab desann san pwoblèm pou maten an. Petyonvil, Dèlma, Dèlma 95, san pwoblèm pou maten an. Dèlma 48, kote nou wè plizyè moun ap tann machin men ponp lan pap bay gaz. Dèlma 32, kote plizyè ti bis kòmanse ap chaje an direksyon Pòtay Leyogàn, san pwoblèm pou maten an. Maten an, tout moun ki pral anba Dèlma, tout moun ki pral nan Vale Yokanès, Kanès Konstriksyon, Dispofa, Mazda, Toyota, BNC, depi n fin tande Mackenson Remy, nou mèt desann san pwoblèm pou maten an. Maten an, ba Dèlma leve nòmal jiska Kafou Aviyasyon. E moun k ap soti Waf Jeremi, yo tout ap pran direksyon Kafou Aviyasyon san pwoblèm pou maten an. E maten an nan Lasalin, mache zonyon, mache chabon, ti machann yo kòmanse mete atè san pwoblèm pou maten an. Machin k ap soti Petyonvil pa Boudon, y ap kapab desann san pwoblèm pou maten an. Petyonvil, Boudon, rantre 5 Bèlvil, jiska anba Limyè Lali. Maten an, anba Limyè Lali jiska Pòtay Leyogàn, tout bagay nòmal pou maten an. Nou remake plizyè bakòp polis k ap monte desann pou akonpaye popilasyon an. Machin k ap soti Petyonvil pa Kanapevè, Petyonvil Kanapevè devan Ti Mako MES Auto Design, w ap desann san pwoblèm pou maten an. Maten an, w ap desann mòn Kanapevè ki sèk kou ke pen, e nou remake polisye yo, yo menm anba mòn nan k ap monte desann san pwoblèm pou maten an. E maten an sou plas Kanapevè, gen plizyè ti machin ki kòmanse chaje an direksyon santrevil e anpil moun kòmanse kanpe ap tann machin pou bouje nan aktivite yo, kontrèman avèk yè kote sikilasyon an te o ralanti. Maten an kòman sa ye? Tout moun ki pral nan depatman Grandans, de Jeremi a Lèziwa, sou demann abitan Jeremi, Lèziwa, Pestel, Anzdèno, donk moun yo di yo pa kapab ankò tann avèk konpayi bis Jekiliesid ki te kanpe akòz eta wout Matisan an, kesyon sekirite, eta wout la ki pa bon, ebyen sou demann popilasyon an, bis Jekiliesid ap rekòmanse vwayaje maten an. Maten an, tout moun ki pral nan estasyon, tout moun ki pral nan Grandans, nan depatman an, yo kapab ale pran bis Jekiliesid k ap vwayaje pou maten an ki rekòmanse avèk vwayaj yo. Donk maten an, tout moun ki pral nan zòn sa yo, nan Grandans kapab ale san pwoblèm. Men moun k ap soti nan Matisan pou maten an, moun k ap soti Leyogàn, Gran Gwav, Ti Gwav, sikilasyon an kòmanse timidman nan rantre sid kapital la. Men se avèk anpil kontwòl lè w ap pase zòn sa a, paske wout la pa bon menm e toujou gen anpil fènwa e nou remake kèk polisye nan nivo Fontamara, alòske lè w ap pase Matisan, tankou nou toujou di w, se avèk anpil prekosyon. Menm si n di w sikilasyon ap fèt timidman, men fò w toujou enfòme de tanzantan avèk lòt chofè k ap vin anfas ou sou eta wout la. Donk nan Pòtay Leyogàn, nou remake plizyè bis kòmanse ap chaje pou maten an an direksyon depatman Sid, alòske sou Gran Ri, gen plizyè lòt gwo bis yo menm ki kòmanse chaje an direksyon depatman Grandans san pwoblèm pou maten an. Donk gen anpil ti bis ki kòmanse chaje pou ale Jakmèl san pwoblèm. Maten an, moun k ap soti nan zòn Kanaran, moun k ap soti nan zòn Kanaran maten an, ap kapab pase sou wout 9 san pwoblèm. Men depi w fin rive devan ponp Titi a, fò w toujou veye kote w ap met pye w. Sikilasyon ap fèt timidman maten an, men toujou nonb ralanti. Donk se pa tout moun ki kòmanse soti, gen moun k ap tann solèy leve. Donk tout machin sa yo, yo tout pral pase dirèkteman zòn Kafou Douya, kote blende a talè konsa pral parèt nan zòn nan, yo tout pral dechaje zòn pak endistriyèl Sonapi, kote ajan sekirite Sonapi yo deja mobilize pou akonpaye plizyè ti machann ak ti anplwaye sou lòd direktè Menadè. Maten an, kòman sa ye? Machin k ap soti nan Gérald Bataille, y ap kapab pase san pwoblèm pou maten an nan zòn Mayi Gate, yo tout ap tonbe nan tèt pis la, kote nan tèt pis la plizyè ti bis kòmanse ap chaje pou al Gonayiv, alòske plizyè bis ki sot Kwadèboukè ap pase sou pis la devan konplèks medikal Sentepam, yo pral tonbe dirèkteman bò baz Simo a. Machin k ap soti anwo Kèskòf, y ap kapab glise desann san pwoblèm pou maten an. Kèskòf, Fèmat, Laboul, Bèlere, Bèlere 5, devan kay ansyen prezidan Jovenel Moïse la. Ebyen nan mache tèt 2 maten an, plizyè ti machann kòmanse mete atè. Menm jan avèk mache Kokoye, mache Telele, ti machann yo, yo menm tou, yo kòmanse mete atè san pwoblèm pou maten an. Maten an, de mache Kokoye jiska zòn Kafou Akademi, w ap kapab rive san pwoblèm pou maten an. De Pè desann La Compassion, Otobis Funéraire jiska Kafou Akademi, w ap rive san pwoblèm. De Kafou Demi, de Kafou Akademi ak Kafou Fleuriot, w ap kapab rive san pwoblèm pou maten an. Men wout la pa bon menm nan zòn Tòsèl.